Mesye Fritz André la, la nou sou News 86, se prezans ou vle di kisa la? Bon, prezans nou vle di ke yon envitasyon ke pati politik TAC, tout Ayisyen konsène resevwa, kòm nou se yon pati politik ki prezan sou lechèl di teritwa nasyonal e ke nou vin asiste a envitasyon ke yo fè pati politik nou e yo fè tout pati, lansanm dè pati politik pou vin, pou n vin gade kouman pwosesis la ap demare. E jan w wè l la, se ranfòseman dè pati politik e nou vin gade e nou pran akt kòm pati politik. E nou remake prezidan pati a pa la, se sa k pase? Bon, prezidan pati a se Joseph Alcide Baguidy, malerezman ki anpeche, ki Ozetazini, ki anpeche, ki pa ka la. Men sepandan, dirijan pati a, dirijan pati yo, ou wè nou tout, ou remake nou tout la. Nou la bèl e byen. Ok. Selon ou menm, èske ou wè eleksyon an posib nan peyi a la? Eleksyon pa janm pa posib. Sa depan de volonte ke Leta genyen. Paske se Leta pou kreye mwayen, pou kreye sekirite, pou ki gen eleksyon. Nouzòt kòm pati politik, nou toujou prè pou lèzeleksyon. Men eleksyon dan de bòn kondisyon. Dan de bòn kondisyon. Fòk gen sekirite nan eleksyon an pou pèmèt ke kandida nou yo fè kanpay libreman. Se sa n ap mande Leta, pou bay sekirite, pou n pèmèt al nan eleksyon. Men nouzòt, pati ayisyen konsène, nou di nou pare pou eleksyon, men eleksyon dan de bòn kondisyon. Mèsi. Mèsi. Wilson Bernier, nou wè prezans ou nan gran seremoni sa k ap fèt jodi a la. Fè yon ti pale nou, sa k pase? Bon, e nou menm, jodi a, non pa nou se Wilson Bernier, nou se youn nan reprezantan pati politik TAC, ki se tout Ayisyen konsène, ki gen nan tèt li Joseph Alcide Baguidy, ki se prezidan pati a. Alò, prezans nou la a, nou dakò e a sa k ap fèt la pou nou rankontre moun, pou nou pale avèk moun nan demach la. Men, nou menm onivo pati politik TAC, nou prè pou eleksyon. Nou di wi avèk eleksyon. Paske onivo nou menm nou striktire nan 10 depatman an, nou tout nan depatman an nèt nou striktire pati a. Men nou di ke eleksyon jan Lalane sot di la, se nan de bòn kondisyon. Fòk genyen e sekirite. Lè w pran Mibalè, Gresye, zòn sa yo, yo pa sou kont Leta. Sa Leta pa gen kontwòl zòn sa yo. Kòman prezidan pati a pral fè kanpay nan zòn sa yo? Ki aranjman Leta fè pou prezidan pati a fè kanpay nan zòn sa yo? Dezyèm kesyon ke nou te gen pou nou te poze e mesye dam sa yo ki te la a, èske majorite moun ki nan KPT a, chak moun sa yo se yon dirijan de pati politik yo ye? Ki garanti k pral genyen ke pou yo pa vòlè vòt pèp la? Lè w pran ti chinwa, li menm li se Fanmi Lavalas. Chak moun yo sòti nan yon pati politik. Sa vle di ke nou menm nou di ke nou dakò pou eleksyon, men fòk eleksyon fèt de bòn kondisyon, fòk genyen sekirite pou ke patizan nou yo, pèp la kapab patisipe nan eleksyon. Selon ou menm, eleksyon an enposib la? Bon, selon nou menm, o nivo pati, tout pati politik ayisyen konsène, ki se TAC, nou prè pou eleksyon, men kondisyon yo pa reyini. Kondisyon pa reyini, paske lè w gade tout zòn sa yo, e zòn sa yo okipe, e se pa prezans Leta ki la. Kòman nou pral fè kanpay? Kòman prezidan pati a pral fè vann e pwojè de sosyete li? Nou di ke fòk ke gen kondisyon, e nou poze kondisyon pou nou al nan eleksyon, e kondisyon nou poze a, fòk genyen sekirite. Sekirite. Mèsi.